An nou prepare manje dimanch avèk mwen. Anvan m kòmanse, m ap pwofite di tout manman ki ap viv isit yo Happy Mother's Day, paske se fèt dè mè Ozetazini. M konnen gen anpil manman ki kite lakay yo, ki te vin isit, ki vin chèche lavi miyò. Gen ladan yo ki te gen chans vin ak pitit yo, gen ladan yo ki vini pou kont yo, ki kite pitit yo dèyè. D'une façon ou d'une autre, moun sa yo soufri anpil, anpil, anpil. Manman nou pase anpil mizè, ke se swa nan fason imigrasyon, ke se swa nan fason travay. De toutes les façons, depi w vin nan yon lòt peyi, w ap rekòmanse d'une façon ou d'une autre, w ap jwenn challenge, w ap jwenn soufrans, w ap jwenn pwoblèm. Men manman ayisyèn nou yo tèlman fò e kourajez, yo fè anpil sakrifis pou pitit yo. Gen anpil manman ki viv sèlman pou pitit yo. Ya, m vle di nou, bòn fèt dè mè, espesyalman manman m ki se yon moun ki vrèman fòt e kourajez, ki pase anpil bagay nan lavi l, but de la fason li pa janm bese lè bra, se youn nan moun ki fè m fyè anpil. M pa kwè m ap ka rive nan nivo jan manman m fòt. So, bòn fèt tout manman yo, tout fanm vanyan yo. Pou moun ki pa gen manman yo, mwen si e sètèn ke nou gen yon moun ki reprezante yon manman pou nou, ke se swa yon matant, yon sè, yon nenpòt moun li ye a ki toujou avè nou. So, pa neglije di moun sa yo bòn fèt, pa neglije ba yo lanmou. M swete nou pase yon bon dimanch. Si nou te renmen videyo sa, kite yon like, kite yon kòmantè. Bye bye!